Salut, salut, salut tout moun. Pou ou menm ki poko konnen l, non pa m se. M pap di anyen. Tout lasent jounen m ap di bagay sa. Fò nou manyen kenbe l nan tèt nou. Si tèt nou di m ap kale nou wi serye. Paske timoun sòt pa aprann lekòl. An pasan, joyeux Saint-Valentin a tout moun. Wouy! M te bliye Sen Valanten sa. Si Junior pa t fè m sonje l, m t ap bliye l. M bliye Sen Valanten sa wi. Ale Eric pa anba vant mwen an. Si Eric te anba vant mwen an la, m t ap sonje Sen Valanten wi. Joyeux Saint Valentin a tout moun ki gen mari, ki gen madanm. Ou menm tou ki gen yon mesye marye nan men w, joyeux Saint Valentin avè w. Ou menm tou ki gen madanm vwazen an w ap plumen, joyeux Saint Valentin avè w tou, konprann. Joyeux Saint Valentin pou tout moun. M pa bezwen konnen si se prete w te prete nèg la, prete w te prete fanm nan, oubyen si se pou w ye. Sen Valanten li. Enjoy! E an pasan m ap tou di nou sa, pou moun ki toujou bezwen yon relasyon serye yo, nou bezwen relasyon serye men nou pa janm degaje nou pou nou kraze relasyon vwazen ak vwazin nan bò kote nou an. N ap mouri konsa, n ap mouri seliba wi tande. Mwen konseye w, si w menm ki bezwen yon relasyon serye, ou menm ki bezwen yon moun pou fè vi w, sispann ap gade vwazen a vwazin nan la ap admire koup yo. Manyen antre nan mitan, pran vwazen an, kraze relasyon epi vin konstwi lakay pa w, ok. Sa se konsèy sa m ba w. Mete grenn nan mouda w, antre nan fwaye a, kraze l. Pou fè vi pa w, ou pa ka tout jounen w ap di, oh j'aime la vie de mon voisin, j'aime la vie de ci, de ça, ok. Mete grenn nan mouda w, antre nan fwaye a, pran nèg la, vin fè relasyon pa w ansanm avèk li, ok. Vin fè true love ou avè l. Bawòl e lè w vin fè sa. Lè w vin fè sa, sou mawo zòn nan. Se te konsèy sa m te gen pou ou menm ki gen 3, 4 Sen Valanten pase sou ou la, ou stil ret pou kò w. Mwen konseye w, relasyon w ak bò kote w k ap byen mache, antre ladan l kraze l. San pa sa w ap mouri seliba. Se te konsèy sa m te genyen pou jodi a. Se zanmi w, se fanmi w. Li renmen w anpil, ok. Antouka kraze fwaye nou. Menm si m malad timoun yo. Fò m ri, fò m fè nou ri. Se jan w wè m di l la, ou menm, ou menm e ou menm ki pa gen pèsòn pou pase Sen Valanten w, sa fè katran, sa fè senkan ou pou kont ou, chak Sen Valanten, ou pa janm ka pran chokola, ou sèlman ap gade vwazen an k ap byen pase a madanm ni, antre nan mitan l, si w se yon fanm, antre pran vwazen an al nan wout ou, si w se yon gason, antre pran vwazin nan, al fè true love pa w ansanm avèk li, konstwi story pa w avè l, ok. Paske yo toujou di, yon bon grenn se nan men yon lòt bon grenn pou w pran l. Si w bezwen yon bon grenn, antre nan fwaye vwazen an, kraze l. Chavire relasyon an tèt anba epi pran mari w, pran nèg ou, pran fanm ou, al viv. Se te konsèy sa m te gen pou nou jodi a. Enjoy, Sen Valanten.